Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou ou menm k ap gad videyo sa pou la premyè fwa, m ap mande w pou abòne channel sa si w nouvo, kite yon kòmantè, ban m yon like pou di m sa w panse de videyo sa. So, kòm nou wè nan tit la deja, jodi a m vin di nou kòman pou kite moun nan, poukisa pou ta kite l, kilè yon moun renmen w vre, jan de bagay sa yo, moun bezwen konnen. Gen de kesyon konn ap poze m, o chak fwa konn bagay sa yo, èske se eksperyans? M gad fim anpil. So m aprann de fim, m aprann de zanmi m, sa k ap rive yo, m aprann de seri de bagay. So, I don't know. So I'm just here today pou m ba w ti konsèy m ap ba ou an. Se pran l ou pa pran l. Paske m santi ou menm k ap gad videyo sa ou bezwen l. So ou better rete pou w ka konn kisa k pral pase next. Ban m ban nou ti tip pou mwen. Lè w avèk yon moun, moun nan pa renmen w. Ban m di w yon bagay. E pa kòmsi, talè ban m gad lè a. Ok. E pa kòmsi, lè m di yon moun pa renmen w, e pa kòmsi moun nan bezwen ap pichkannen w, moun nan ap tire kou sou ou pou moun nan pa renmen w. Si kòmsi w nan relasyon avèk yon moun, w ap pede di moun nan, men sa w ap fè ki pa bon, ou pa renmen l, li deranje m, li fè m mal, ou konn menm kriye, moun nan kontinye ap fè l. Boubou ale. Moun nan pa renmen m. Kòman moun sa, kòman w renmen m? W ap fè m yon bagay, m di w m pa renmen l, ou kontinye ap fè l, m di w m pa renmen l, w ap fè l, ou pa renmen m. Poukisa m avè w? Just because I love you and you don't love me? M renmen w, ou pa renmen m, m pral ret avè w. So, ou menm ki rete ap soufri nan yon relasyon konsa, sa e ou menm cheri. But mwen menm, m p ap rete. Dezyèmman cheri, si kòmsi ou nan yon relasyon avèk yon moun, m pa renmen moun ki toujou ap pran pòz ou renmen, ou toujou konnen. Ou konnen w nan yon relasyon, sitou ayisyen konsa, m ap di ayisyen konsa paske avèk ayisyen m konnen. M rayi lè moun ap di, oh, ou toujou ap di ayisyen, e nou m konnen, kiyès ou vle m di? Ou pa konnen w avèk yon moun li toujou konnen. Ou ka di cheri, tèl bagay, oh yeah, tèl, li toujou konnen pase w. I don't like that. Ou pa ka nan yon relasyon toujou gon challenge, toujou ou konn sa pase m, ou konn sa pase. Se bagay timoun piti oubyen moun ki egare pa gen nanm, bagay gwo po, gwo soulye, gwo po, po karèt, po tòti. So w tande byen? So e pa vre, m p ap joure nou. Men, se bagay gwo, ou konprann sa m di w lan? Ou nan relasyon avèk yon moun. Oh, m te fè tèl bagay. Oh, m konn sa m nan, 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 nan. Oh, vrèman? M panse tèl bagay. Dèfwa chèche yon pawòl pou fè bagay la vin parèt pi long. Ou konprann? Chèche yon agiman. Gen moun nan tout sa w di l, li te gentan konnen l, li toujou ap pran. M pa konn kòman nou fè deal avèk jan de moun sa yo mwen menm. M pa konn kòman nou fè sa. And dèfwa gen de moun m konn mande kòman yo fè ap viv ak yon gason konsa, paske m annik gade moun nan mwen m pa t ap janm ka avè l ditou. M pa renmen sa. M avè w, e sa k fè m toujou di moun nan w avèk yon moun, fò w regle tout bagay an amour. M fè yon bagay, cheri tèl bagay pa tèl bagay non. Gen moun ki pa leve konsa, m p ap ba w m p ap ba w manti. Ki pa leve an cheri doudou a but dèfwa w ka pa gen kran pou pale a moun nan, ekri l pandan w deyò a, w ap ekri l e pou sa gen WhatsApp, nou tout gen WhatsApp ap pale a zanmi nou. Di, e, ou pa, ou menm ke w pa di m cheri, m merite cheri a but ou ka pa di l pou di, ou konnen gen tèl bagay ki te pase m pa t renmen l, m vrèman pa t renmen l, eseye travay sou sa pou mwen, m renmen w, m ale. Sa pa ka fè kont, and menm si, ou konnen gen de moun li pa vle yo reprimande li, si l fè yon bagay ou pa ka di l li wrong, ah! Depi w di l bagay la pa bon, moun nan soti pou l, cheri m ap di w sa bobo, and m ap di w li byen. Gen moun ki pa konn kòman pou di l, si w ap vin monte sou mwen, w ap mal monte, m ap desann ou. Men w ap di l byen, m ap pran l byen, and m ap konprann sa. Menm ke m yon ti jan wont apre sa, m ap di sorry, you know, because si w fè yon bagay ki pa bon, se nòmal pou yo di w li pa bon. Bagay ankò, m pa renmen moun kòmsi ki gen yon nèg oubyen ou gen yon fanm ou pa ka pale avè l. Kòmsi lè m di w pa ka pale avè l, kòmsi si w wè stil moun nan pa stil ou, oubyen l yon jan ou ta renmen moun nan nan gou w, e kòmsi moun nan gen yon jan li konsa, sitou gason, m ap di sa byen, dèfwa jan sa yo vle mete, non. Cheri gon jan m vle w ye, se konsa, e pa kòmsi m vle w chanje pou mwen, but m vle wè mennaj mwen, mari m konsa. Ou konprann? M renmen tou lè w gon mari ou dwe gen dwa sou nèg ou. Ou gen dwa a amourezman. E pa kòmsi ou gen dwa, oh leve al lave veso jan de bagay sa yo, non cheri. Gen de bagay ki nòmal. Si m leve m ap fè manje a, 2 grenn veso sal w ap lave l, paske li nòmal. Paske e pa mwen k ap lave veso a, m pral fè manje, ba w manje lè w fin manje pran veso lave. Cheri, I'm sorry, but it's teamwork. So e nou tou lè 2 k ap fè l. M pa bezwen konnen, ou travay di, m ap travay di tou. Ou konprann sa m di w lan? Yeah, lè fini ou pa t ap janm ka sot travay m kite veso ba w lave, trust me, don't get me wrong. Pa panse wè m son moun oh, ou jan travay, non, non cheri. But nou la, on jou nan kay la, n ap fè manje, ou konnen pou, pandan m ap fè manje a, w ap vacuum. Teamwork. E sa k fè dèfwa nou kite telefòn kounye a pran tout tan nou, seri de bagay. Ou konprann sa m di w lan? Non. So back, revenons à nos moutons. jan m t ap di a, ou avèk moun nan bagay sa yo, ou wè moun nan ap abiye yon jan k pa fè w plezi, ou gen pou soti avèk moun nan, ou wè l pa fè w plezi, cheri, an-an. You have to tell him, because se ou k ap wont. Ou sipoze di l e ou k ap wont. Si w deja wè se yon moun tou pa wè lwen avè l, ou konprann, pa menm nan soti avè li, jere sa w ap jere avè l lan, and apre sa, you know, babay. Simple. Trè senp. Yeah, dèfwa gen pwoblèm ki gen nan yon relasyon, m konn wè gen de moun e kòmsi ou avèk kòmsi gason yo manke konplimante moun. E pa jèn kounya yo non, moun yon ti jan aje yo. Kòmsi ou bèl, e pa li k ap di w, ouch ou bèl cheri. Kòmsi, m ka konnen gen de bagay ou pa leve avè l, but plen bagay n ap regle kounya n pa t leve avè l. Nou pa t konn WhatsApp, nou pa t konn teknoloji, nou pa t konn Facebook, n aprann konnen yo. N aprann follow moun, n aprann ekri moun, n aprann fè jan de bagay sa yo. Se menm jan, w ap aprann renmen madanm ou, w ap aprann felisite l lè l bèl, w ap mennen l al fè zong li. Fè de bagay jèn jan. Gason pa fè sa. M sezi bagay sa. Pa jèn yo, m di l byen. And si gen nan granmoun yo tou, 99 pousan pa fè l. Rès, sa w ap gade lè w konnen w fè l cheri, e bon w nan ti rès ki rete an. E pa li k ap fè madanm ni al fè zong li, kòmsi w konprann sa m di w la, cheri ann al fè yon ti mache. Pandan n ap mache a telefòn nou nan pòch nou, cheri. N ap pale, men sa k te pase nan travay lan. Kòmsi gen ti tan nou de, se mank de kominikasyon sa yo k fè anpil pwoblèm ap pase nan relasyon. M pa konn si nou kwè m, but trust me. Sa se sur. Bye bye. Gon bèl pati sa e sou li m te fè video avèk ti inosan an, dèfwa gason pa respekte tan fi, toujou panse fi a pap fè anyen nan kay la oubyen pap fè this pap fè that. Fi, e sak fè lè w on fi pa kè de vant ou, on fi pa kè pou ou, toujou prè pou manje nan lari, menm ke w pa, m pa bezwen konn si w pa leve nan fè manje ou dwe aprann fè manje pou mari w, that's it. Bagay pede ap achte deyò, gason jan tou lap achte pou but kan l wè lajan lap pede depanse, li pap parèt bèl, ou konprann sa m di w la? And li pa bon tou. Si se yon moun ou bezwen pou ou bezwen achte kay ou gen plan moun, ou pa ka pede depanse lajan konsa. E sa m panse. Men, jan m di an kòmsi gason dèfwa manke apresye. Ou fè manje pa bagay ki just ou leve ou fè manje a non. Fòk gen enèji ou leve ou fè manje a. Ou fè l. Ou konprann sa m di w lan? And dèfwa ou konnen yon moun ka fè yon manje a yon repiyans pou ou, manje a just ba w vant fè mal oubyen l mal fèt, kòmsi detan moun nan pral fè manje a, si madanm ou deyò a l ap fè manje a, lè l antre anndan, pa kite l jwenn ou nan telefòn nan, kouche sou kabann nan tankou yon vye papa, ranje kabann nan, leve, chèche bale, bale bathroom nan, ou konprann sa m di w la, montre moun nan kòmsi lè l ap antre l ap souri, kòmsi gen amou, ou konprann, dèfwa rad ou k pou lave. E moun nan k lave l se. Dèfwa nou nan travay la griyen n ap griyen dan. Lè nou antre lakay pran pòz nou fatige. Don't do that. Ou dwe pwoteje madanm ou. And montre l ou konprann kouraj li. Ou konprann byen sa m di w lan? Ou konprann li? Avè w m ap pale. Ooh Jezi, pati sa fò m aksantye sou li. Toujou nan telefòn. Kounye a la tout moun nan relasyon yo toutan nan telefòn. Yo tou lè 2 nan kay la, bagay ap pase nan kay la yo toutan nan telefòn. Kòman nou fè? Non cheri, telefòn nan gen lè l. Telefòn nan gen lè l. Fò nan, fò w ap kominike avèk, paske kounye a pa gen kominikasyon, m pa konn kòman nou fè. Dèfwa gen fi tou, sitou fi yo, toujou kouche sou Facebook ap chache zen. Don't do that. Chèche konnen mari w, relasyon pap menm byen mache menm. Sa w pèdi nan moun sa yo? Moun sa yo ap fè lajan sou ou. Y ap fè lajan sou ou paske ou menm, pandan ou menm fwaye w ap kraze. So, ou, kòman w santi w relasyon ap kraze poutèt Facebook? Poutèt tout bagay sa yo? Han, sa se youn. Gade plis bagay k ap enstwi nou. Si w la w ap gade m, m bat bravo pou ou. Ok. Men yeah, jan m ap di l la, w konprann? Yeah! So si w ka la, w ap gade videyo sa, m vrèman kontan paske li vrèman itil ou. M rayi, sitou fi, m rayi, fi, gason ka nan telefòn, but fi toujou sou Facebook, chèche zen bagay sa yo. What about your kids? Kote pitit ou yo? Ou janm gen tan pou yo vre? M ka konnen w al travay, ou toujou ap di w pa gen tan pou mennen yo nan pak, but pandan yo la nan kay la, èske w jwe avè yo, pale avè yo? Sa k fè timoun isit leve yon ti jan pou kont yo, granmoun yo fè sa yo vle paske yo pa janm gen tan pou yo. Ou pa konn sa y ap regle? Please, bye. Yeah, konsèy m te ka pote se, chèche konnen moun ki avè w la, èske moun nan renmen w vre, èske l fè sa m di yo, lè w nan kay avèk moun nan, èske kòmsi moun nan ba w bò, gon moun w avè l li pa ba w bò, li pa ba w bò pou ede l chanje, li pa ba w bò pou montre l ke men sa m vle, so moun sa pa ka avè w, yon moun pa ka al anvou pou l ap strese w, ou pa ka avèk moun sa pou lajan, sinon w ap mouri w ap kite lajan la cheri. Leve kò frape la tou ap mouri wap kite lajan la. Gen moun w avèl li pa baw bo menm moun nan paka ou paka pale nan relasyon an. Poukisa w avèl? Map tande w. Hello? Ou pa ka di l, because why? Ou gen dwa pou pale, ou gen dwa pou di moun nan, men sa m vle. And mwen menm tou m ap respekte w. Ou konprann sa m di w lan? So yeah, nou dwe pi bagay, konnen kiyès nou ka avè. Defwa tou, gen de moun nan lavè, e non spò nan antre, paske ou pral eseye ap veye moun sa tout tan, ou pè pèdi moun nan. Fò nou konnen ren nou tou, fò nou konnen ak kiyès nou dwe ye. Konprann sa m di w lan? So bye. Si w pa stupid, pataje videyo sa paske plen moun ki anvi tande l. And si w pa stupid, ban m yon like, abòne chèn sa, and bye bye, you know, like, pa bliye zong mwen fèt by Epic Nails. Cheve a menm fèt by Village of Extension nan Florida. Ou konprann sa m di w lan? And yeah, li fè cheve yo vrèman byen, nou ka wè sa. Oh wow, like what? Sa sanble a po tèt mwen menm. Non, sa sanble a po figi m tèlman yo byen. So, bye. I love you guys so much. M ap mete enfòmasyon yo anba. Moun fè pwomosyon pou yo. Si w ta bezwen figi w konsa, you know, like the glow. Yeah, see. M toujou wè m ap teke figi m. And m gen 3 zan ap sèvi a Paris Glow Beauty. Pa gen okenn koulè k chanje, pa gen anyen, li just kenbe po m an sante e bèl. So, si w ta bezwen, yo gen ti savon, yo bay m chè. Gen savon yo gen bay pou retire mak nwa. Sa yo la, depi règ pral vini, gon bann tatou nan vizaj mwen. But pandan mwa m gentan retire yo. Sa prèske ale. Li te nwa nèt, li te yon gwo bouton, but guess what? Mwa pase te plen la, but wè jan l ap soti. Yeah, because m itilize l, e m care de figi m anpil. Jan m toujou di nou, sak zòrye n ap dòmi, depi kilè w chanje l? Ou pa konnen. E nou ap plenyen pou bouton nan figi w. Lè w al dòmi kò yon moun, w annik pa w dòmi sou zòrye a, cheri, e pa menm menm. Ne m ap gentan di m se pou m dòmi sou li. Dabitid tou m toujou pran mayo m met sou li, paske mayo m nan m konnen l. Se mayo pa m mwen k lave l, m konnen l. So, when it's come to my, depi se de figi m, m care anpil, cheri. M retire l, m mete figi m sou, m pa met figi m sou nenpòt bagay. I'm sorry because m pa vle gen bouton. Ou dwe take care figi w, jan w manje, nan yon jounen w manje konbyen tan, e menm jan lè w ap pede soti, figi w gen anpil bagay ki tonbe sou li. Èske w gen bagay w ap siye figi w detanzantan? Èske w gen bagay tou pou moisturize figi w? You don't, but booboo, I think nan next video I'm just gonna talk about all the products that I have for my face and okay, bye. I love you guys so much.